Bonjou, bonswa la fami entènot k ap swiv nou toupatou nan lemond sou Info News, toupatou mezanmi. Jodi a nou vini avèk yon nouvèl pou ou, kote ke Kap Ayisyen li menm ki fè yon defisi total kapital nan moman ki sot pase la, nan moman lapli a. N ap swiv kote gen yon deboulonnaj tè ki vide sou kay yo mezanmi, kay yo menm yo arive efondre mezanmi, e bagay yo, yo pa fasil nan kapital Dayiti, nan vil Okap Ayisyen mezanmi. Se tout enfòmasyon sa yo nou pote pou ou jounen jodi a, ke Kap Ayisyen li menm li fè defisi. Rete branche sou ekran w ap gade a la menm, n ap pote enfòmasyon yo pou ou mezanmi. Bagay yo pa dous nan Kap Ayisyen li menm ki fè yon defisi total kapital. E n ap swiv sou ekran la menm n ap gade an la, kote nou wè traktè yo menm, kote nou live avè w an dirèk la menm, n ap montre w ke defisi. Defisi Kap Ayisyen an li menm li fè maten an sila yo mezanmi, se konsa n ap swiv li la fanatik entènot sou ekran menm. Kap Ayisyen li menm kote n ap swiv tè a kase sou kay yo, kay yo menm yo arive efondre, yo plonje, se traktè k ap debarase kay yo anba tè, gen plizyè moun ladan yo ki pèdi lavi yo mezanmi. Bagay yo, yo pa dous nan Repiblik Dayiti an la, madam e mesye. Se konsa n ap swiv li la, Kap Ayisyen li menm li pran yon lòt frap ankò pi rèd. E bagay yo, yo pa osi fasil nan moman n ap pale a la, medam mesye, ke bagay yo, se konsa n ap swiv yo la sou ekran. Kap Ayisyen li menm, li fè yon defisi total kapital, e kay yo, yo tonbe, e tè a tonbe sou kay yo, se defisi sa kay yo fè, e moun yo fè nan Kap Ayisyen, n ap swiv li la maten. Ou menm ki santi ou ka fè yon bagay pou Kap Ayisyen, se fè l. Ou menm ki santi ou ka ede l nan yon fason, se fè l. Paske moman n ap pale a la, nan Baryè Boutèy, bagay yo pa osi fasil lan, kote ke tè a li menm li arive kase nan deboulonnaj tè a, kote tè a li tonbe sou moun yo mezanmi, se anba tè y ap retire moun yo, traktè soti pou ede moun yo mezanmi, se konsa tè a li menm li kase, li vin anfale kay yo, kay yo yo arive plonje anba tè mezanmi, bagay yo pa osi fasil lan, se konsa n ap swiv li la medam mesye, e se tout enfòmasyon sa yo nou pote pou ou sou Info News toupatou mezanmi, e se pote nouvèl pa w. Se pote soutyen pa w fason ou kapab, mezanmi, bagay yo se konsa yo ye. Ou menm ki nan peyi etranje, ki genyen opòtinite, ki genyen kapasite, ki kapab ede moun yo nan yon fason, se fè l, paske nan moman n ap pale a la, moun Baryè Boutèy yo, nan stasyon an, mezanmi, nan bò zòn sa yo, kote tè a li menm li kase, e nan Okap Ayisyen, e se traktè ki pou ta vin bay moun yo lavi, k ap sekouwe moun yo, k ap soti anba tè a. Gen nan kay yo menm ki arive anfale, ki efondre, ta gen nan moun yo ki arive pèdi lavi yo mezanmi. Bagay yo se konsa yo ye nan Repiblik Dayiti maten an la, se konsa n ap swiv la, se enfòmasyon sa yo nou pote pou ou sou Info News toupatou mezanmi. Chache yon jan pou nou kapab bay soutyen nou a Kap Ayisyen mezanmi. Bagay yo se konsa yo ye nan Repiblik Dayiti, nan Okap Ayisyen, nan dezyèm vil nou an mezanmi. Bagay yo, yo pa osi fasil pou nou. De jou an jou, se pwoblèm sa yo n ap andire, se pwoblèm sa yo n ap jwenn nan Kap Ayisyen li menm. Aprè tout tantativ lapli a fin fè, gen majorite nan vil yo ki fòkòp. Kounye a se Kap Ayisyen li menm ki oblije frape e pa lapli. E la fanmi entènot, se konsa n ap swiv bagay yo la, medam e mesye. E Kap Ayisyen li menm, li pran yon lòt frap ankò pi rèd nan Repiblik la Dayiti. Se konsa bagay yo ye, medam, mesye. E pa neglije fè nouvèl sou Info News toupatou, mezanmi, nan lemond, pou pa rate anyen k ap pase sou latè. Se konsa n ap pote bagay yo pou ou la. Kap Ayisyen li menm, ki gen deboulonnaj tè, kote tè a li menm, li soti nan mòn nan, li kase tonbe sou kay yo. Se ta traktè ki ta vin bay moun yo lavi nan peyi sila, mezanmi. Kap Ayisyen an li menm, li pa gen chans nan peyi sila. Se konsa n ap swiv bagay yo la, medam e mesye. E traktè a ap retire kay yo anba tè. Gen plizyè moun ki pèdi lavi yo nan deboulonnaj tè sa. E n ap raple w ke lè w wè tè a soti anlè sou mòn nan, se kouvri li vin kouvri kay yo. Se chans pou moun yo, e Bondye ki ta ba yo lavi pou yo pa ta mouri, pou yo pa ta pèdi lavi yo, mezanmi. Bagay yo, yo pa dous nan peyi sila, nan Kap Ayisyen li menm. Se konsa n ap swiv bagay yo la maten an. Kap Ayisyen li menm. N ap raple w ke li frape pi rèd yon lòt fwa ankò ke nan deboulonnaj tè sa mezanmi, nou pa konnen kisa k ap rive e majorite nan kote yo tè a soti nan mòn nan, se nan kay yo li vin tonbe. Mezanmi bagay sila se pwoblèm, se tèt chaje nan vil sila nan peyi Dayiti. Se konsa n ap fè yo viv li la maten an la, medam e mesye, pwoblèm pa fini, pwoblèm miltipliye pa pwoblèm, divize pa pwoblèm, egal pwoblèm pou peyi Dayiti, pou Kap Ayisyen mezanmi. Ede, ede peyi a priye mezanmi, tout tan se yon move nouvèl k ap sòti nan bouch nou, k ap sòti nan peyi a. E se konsa Ayiti a li menm l ap depafini nan men nou. E nan moman lapli a n ap pale w la jiskaprezan, lapli a li menm li poko janm pase nan peyi sila, se potko janm gen lapli, se kounya k gen lapli. Aprè tout defisi vil Sen Lwi di Nò te fin fèt, kounya la se Kap Ayisyen li menm ki menase nan moman n ap pale la medam mesye. E n ap raple w ke bagay yo pa osi fasil pou Kap Ayisyen li menm, se konsa traktè yo menm y ap gade si yo te ka sove kèk moun anba deboulonnaj tè sa ki derape pou ta vin tonbe sou moun yo la, medam e mesye, ki ta koz moun yo, yo menm, yo pèdi lavi yo, e bagay yo, yo menm, yo pa dous nan peyi sila. Se konsa menm nouvèl la ye nan Repiblik Dayiti, madam maten an la, medam e mesye, e se tout enfòmasyon sa yo nou pote pou ou sou Info News toupatou k ap pase nan lemond, se traktè ki ta vin retire moun yo anba dekonb, anba tè mezanmi, lapli a li menm li pa sispann fè dega, bagay yo, yo poko osi fasil, se konsa n ap swiv li la maten an la, medam mesye, e bagay sa se yon tèm ki chokan, ki bay anpil pwoblèm nan peyi sila, e Kap Ayisyen an li menm, li pa gen chans. Aprè tout defisi Sen Lwi di Nò te fin fè kote yo pèdi yon pon, jis pou m ta di w se 2, yo pèdi pon rivyè Sen Lwi e yo pèdi pon Ti Rivyè e yo te pèdi lopital an Otrichyen. Kounye a la se Kap Ayisyen li menm ki menase ke deboulonnaj tè a li menm li frape anpil moun, anpil moun pèdi lavi yo nan tè a. Se konsa n ap swiv li la sou ekran, se traktè ki vin ede moun yo soti, ki pou vin bay moun yo lavi, mezanmi, bagay yo, yo pa osi fasil nan Kap Ayisyen maten. Ou menm ki santi ou ka fè yon bagay pou Kap Ayisyen, se fè l. Ou menm ki santi ou ka ede l nan yon fason, se fè l. Paske moman n ap pale a la, nan baryè boutèy, bagay yo pa osi fasil lan kote ke tè a li menm li arive kase nan deboulonnaj tè a, kote tè a li tonbe sou moun yo, mezanmi, se anba tè y ap retire moun yo, traktè soti pou ede moun yo, mezanmi, se konsa tè a li menm li kase, li vin anfale kay yo, kay yo, yo arive plonje anba tè, mezanmi, bagay yo pa osi fasil lan, se konsa n ap swiv li la, medam, mesye, e se tout enfòmasyon sa yo nou pote pou ou sou Info News toupatou, mezanmi, e se pote nouvèl pa w. Se pote soutyen pa w fason ou kapab, mezanmi, bagay yo, se konsa yo ye. Ou menm ki nan peyi etranje, ki genyen opòtinite, ki genyen kapasite, ki kapab ede moun yo nan yon fason, se fè l, paske nan moman n ap pale a la, moun baryè boutèy yo, nan stasyon an, mezanmi, nan bò zòn sa yo, kote tè a li menm li kase, e nan Okap Ayisyen, e se traktè ki pou ta vin bay moun yo lavi, k ap sekoure moun yo, k ap soti anba tè a. Gen nan kay yo menm ki arive anfale, ki efondre, ta gen nan moun yo ki arive pèdi lavi yo, mezanmi, bagay yo, se konsa yo ye nan Repiblik Dayiti maten an la, se konsa n ap swiv la, se enfòmasyon sa yo nou pote pou ou, sou Info News toupatou, mezanmi, chache yon jan pou nou kapab bay soutyen nou a Kap Ayisyen, mezanmi, bagay yo se konsa yo ye nan Repiblik Dayiti, nan Okap Ayisyen, nan dezyèm vil nou an, mezanmi, bagay yo, yo pa osi fasil pou nou. De jou an jou, se pwoblèm sa yo n ap andire, se pwoblèm sa yo n ap jwenn nan Kap Ayisyen li menm, aprè tout tantativ lapli a fin fè, gen majorite nan vil yo ki fòkòp. Kounye a se Kap Ayisyen li menm ki oblije frape e pa lapli sila, mezanmi. Kap Ayisyen an li menm, li pa gen chans nan peyi sila. Se konsa n ap swiv bagay yo la, medam e mesye. E traktè a ap retire kay yo anba tè. Gen plizyè moun ki pèdi lavi yo nan deboulonnaj tè sa. E n ap raple w ke lè w wè tè a soti anlè sou mòn nan, se kouvri li vin kouvri kay yo. Se chans pou moun yo, e Bondye ki ta ba yo lavi pou yo pa ta mouri, pou yo pa ta pèdi lavi yo, mezanmi, bagay yo, yo pa dous nan peyi sila, nan Kap Ayisyen li menm. Se konsa n ap swiv bagay yo la maten an. Kap Ayisyen li menm. N ap raple w ke li frape pi rèd yon lòt fwa ankò ke nan deboulonnaj tè sa a mezanmi, nou pa konnen kisa k ap rive e majorite nan kote yo tè a soti nan mòn nan, se nan kay yo li vin tonbe. Mezanmi bagay sila se pwoblèm, se tèt chaje nan vil sila nan peyi Dayiti. Se konsa n ap fè yo viv li la maten an la, mèdam e mesye, pwoblèm pa fini, pwoblèm miltipliye pa pwoblèm, divize pa pwoblèm, egal a pwoblèm pou peyi Dayiti, pou Kap Ayisyen mezanmi. Ede, ede peyi a priye mezanmi, tout tan se yon move nouvèl k ap sòti nan bouch nou, k ap sòti nan peyi a. E se konsa Ayiti a li menm l ap depafini nan men nou. E nan moman lapli a n ap pale yo la jiskaprezan, lapli a li menm li poko janm pase nan peyi sila, se potko janm gen lapli, se kounya k gen lapli. Aprè tout defisi vil Senlwidinò te fin fèt, kounya la se Kap Ayisyen li menm ki menase nan moman n ap pale la medam mesye. E n ap raple w ke bagay yo pa osi fasil pou Kap Ayisyen li menm, se konsa traktè yo menm y ap gade si yo te ka sove kèk moun anba deboulonnaj tè sa ki derape pou ta vin tonbe sou moun yo la, medam e mesye, ki ta koz moun yo, yo menm, yo pèdi lavi yo, e bagay yo, yo menm, yo pa dous nan peyi sila. Se konsa menm nouvèl la ye nan Repiblik Dayiti, madam, maten an la, medam e mesye, e se tout enfòmasyon sa yo nou pote pou ou sou Info News toupatou k ap pase nan lemond, se traktè ki ta vin retire moun yo anba dekonb, anba tè mezanmi, lapli a li menm li pa sispann fè dega, bagay yo, yo poko osi fasil, se konsa n ap swiv li la maten an la medam mesye, e bagay sa se yon tèm ki chokan, ki bay anpil pwoblèm nan peyi sila, e Kap Ayisyen an li menm, li pa gen chans. Aprè tout defisi Senlwidinò te fin fè kote yo pèdi yon pon, jis pou m ta di w se 2, yo pèdi pon Rivyè Senlwi e yo pèdi pon Ti Rivyè e yo te pèdi lopital an Otrichyen. Kounye a la se Kap Ayisyen li menm ki menase ke deboulonnaj tè a li menm li frape anpil moun, anpil moun pèdi lavi yo nan tè a. Se konsa n ap swiv li la sou ekran, se traktè ki vin ede moun yo soti, ki pou vin bay moun yo lavi, mezanmi, bagay yo, yo pa osi fasil nan Kap Ayisyen maten an la, medam, mesye, se konsa n ap fè yo viv li.